to you. Cha, cha, cha. Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Mwen kontan retwouve nou jodi a nan yon nouvo videyo sou tèt chanèl Flo Nation. Donk tout Flo Nation yo rasanble e pa bliye si ou poko abòne ansanm avèk chanèl Flo Nation nan, fè sa kounye a. Epi bay videyo a yon like, kite yon kòmantè pou di nou kisa nou panse de atis nou an, menm yon ti kriye li fè, donk li fè hit. Se yon atis tout moun ap kopye, tout moun ta renmen nan game nan, ou konprann? Ok, nou pap twò tarde, donk n ap gade tout semèn nan, Flo t ap byen pase ansanm avèk atis li Rutshelle e Fednaelle, kote Fednaelle te antre Etazini, etc. Tout bank zanmi an te lòt bò a, donk moun yo t ap enjoy yo. Ebyen, nan tout kè kontan sa yo, malerezman, aprè yon ti tan, e Flo ta pral twouve li nan yon difikilte e ki pa t ap dire pou twò lontan. An menm tan an tou, nan epòk sa a, se anivèsè papa nasyon an, ok, ou konprann sa m di w la, donk tout moun la vin swete papa nasyon an yon joyeux anniversaire et yon bonne fête, ou konprann, se moun sa, donk se yon koup m tèlman renmen, m renmen moun yo, m adore moun yo, ou konprann sa m di w la. Ok, donk Flo te rankontre yon difikilte pandan l te fè tout semèn li, l ap byen pase, l ap byen jwe, gade abiman atis lan, donk fanm nan byen kanpe, l klere malgre l senp, ou wè l bèl. Fanm nan senp, li annik met on jip, on mayo, epi l al pèfòme. Papa nasyon an menm on bò. Donk, moun yo vrèman, vrèman bèl. Ebyen, akote de sa, akoz de tout bagay sa yo, yo sanble wè atis la pral pete plafon, ebyen, yo chèche yon bagay jalouzi pou yo fè l pase wont nan festival Orlando a. Donk sa pa deranje nou. Donk sa te rive emosyon, reyaksyon Flo, donk nenpòt moun ki te nan sitiyasyon an t ap reyaji konsa kanmenm, paske donk lè w prepare e Flo te gentan konnen l gon bann fanatik ki t ap tann li, li pote pwodui li an, li pote krèm, li pote bagay etsetera donk e kliyan yo e fanatik yo te gentan konnen ke y ap jwenn Flo epi pou gade pou wè sa k pase a, donk se te vrèman yon dezas, donk ke okenn moun pa t swete, paske pa t gen moun ki panse si yon bagay konsa t ap rive, paske tout atis byen jwe, poukisa se Flo? Se sa k fè nou te vin remake ke se te jalouzi. Ok, jalouzi monte nan tèt moun yo, yo mare konplo yo, yo fè afè yo. Men sa pa deranje nou, ok, sa pa deranje nou nan kenn bò. Epi aprè, m wè moun ap vin pran pòz fè moral, ap vin pran pòz se yo menm yo pi meprize, se yo menm ki jwenn tout tèt kase, se yo menm yo toujou akize, se yo menm yo toujou that, se yo menm yo toujou this. Ok? Donk, on moun ka di sa w vle, panse sa w vle, men sèlman poukisa se Flo ki pa t jwe jou sa? Poukisa se li menm ki fin fè tout depans sa yo e aprè li pa pote, li pa remèt fanatik yo sa l te pote nan djakout li pou yo? Ok? Donk, men sa pa deranje nou, sa pa deranje nou, lavi a toujou gen sa ladan l, toujou gen sa ladan l, ok, jalouzi, e moun ki anvye ap toujou vle takle nou, men erezman nou p ap tonbe, n ap toujou rete dwat sou chemen nou, donk nou p ap akize pèsòn de sa k pase a, donk sa k pase a pase, donk gade fanm nan, fanm nan klere, ok, men dan la men avèk papa nasyon an, ok, donk mwen se yon moun m renmen san m ale ansanm avè l, donk tout Flo Nation yo konnen sa li ye deja, yon sèl Flo pou tout yon nasyon, donk n ap kenbe, donk sa pa ka dekouraje nou, n ap kontinye travay, e byento la, Flo gen pou l lage pou nou, l ap travay di di, ok, Flo ap lage pou nou, rete konekte ansanm avèk Florence. Donk an menm tan tou, donk n ap kite nou vizyalize kèk ti imaj. Donk Flo te vini ansanm avèk ekip li. ekip li byen abiye, etsetera. Epi, se konsa sa te pase. Sa te fè nou mal o debi, men pou kounye a nou mye. E, donk, sa pa etone nou, oke? Sa pa etone nou. Donk, pa bliye, e nan epòk sa, se anivèsè papa nasyon an, pa bliye pase ba li e love la. Ba l love la tout kote. Donk, n ap kite nou swiv yon ti sipriz Flo te prepare pou papa nasyon an. Happy birthday to you. Cha, cha, cha. Happy birthday to you. Cha, cha, cha. Happy birthday, dear Marlon. Happy birthday to you. Thank you, guys. Thank you, thank you. Make a wish. Happy birthday. Happy birthday, Marlon. That was a surprise. Donk, mèsi tout moun. Bye bye, à la prochaine. Nou swete nou rete konekte. Pa bliye pataje chanèl la avèk yon zanmi, yon fanmi ki renmen Flo, ki renmen travay l ap fè la. Bye tout moun, à la prochaine. Guys, thank you. Come on, grab.